Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m vin ak yon ti videyo, se kòman fè yon bon ji lalwa. Ou ka mete ase lalwa ou vle, lalwa ke ou konnen ou ka tolere. Sa e tout engredyan mwen itilize, yon ti anana, lalwa, mete yon ti kawòt, mete zoranj. Si w pa vle kawòt la, ou pa bezwen mete li. Ou mèt chwazi nenpòt fwi ou vle pou mete ladan. Ou pa oblije mete anana oswa zoranj lan. Men m pa t vle mete dlo, m te vle yon bagay natirèl nèt. M toujou gen zoranj nan frijidè m, sa m fè, m pran zoranj. Si w pa t gen zoranj, ou ka pran sitwon, pije yo, lè fini ou blende li avè li. La se lalwa m ap montre nou kòman pou m kale li. Pran tan nou pou nou kale l byen byen pou nou pa gaspiye jèl la, paske se jèl la anndan nou bezwen. Nou wè jan m fann li, m pran ti tan mwen, lè fini mwen retire li. Lalwa bon anpil anpil, li bon pou tout bagay kòm nou konnen. Ji sa ka fè ou, si w wè w ap itilize twalèt anpil, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske sa fè w ale nan twalèt anpil, anpil, anpil. Fè m konnen si nou renmen ti ji natirèl sa yo. M ap gade pou m wè si chak semèn m te ka lage yon ti ji natirèl pou nou. M pa pwomèt nou non, but m ap gade pou m wè si chak semèn m ka fè yon ti ji natirèl mwen lage pou nou. Lè fini regilè videyo mwen yo manje. La nou wè m pran lòt mòso a, m ka montre nou l byen. Mwen byen fann li. Lè fini mwen bagay lalwa, m retire l. Si w pa gen kouto a, si w pa vle itilize kouto a, ou ka itilize yon kiyè ou sèlman antre kiyè a, lè fini ou rale jèl lalwa ladan. E fini trè senp, pa gen anyen difisil, trè senp. So, mèsi anpil pou sipò nou. Kontinye sipòte m, kontinye pataje chèn nan, kontinye di yon tonton, yon matant ou pou pase wè Koupe Dwèt Kwizin. Nou konnen m toujou la. Tout resèt nou vle yo, pa bliye m toujou di nou ekri m nan Snapchat, Facebook, m toujou kite yo pou m ka fè yo pou nou. La, m fini la, m ap montre nou kòman m te pije zoranj lan, oswa sitwon, ou fann li, nou konn sa yo deja, men m jis, menm jan m toujou di, m pa renmen di, m renmen montre tou. Non sèlman m ap di, epi m renmen montre tou. La, se jis yon ji. M t ap montre, m pa t menm vle figi m parèt, but figi m parèt. Anyway, pa jije m. Yon jou aprè midi l te ye, m te fin benyen, m te gen yon vizitè lakay la, nou t ap enjoy nou. Kounye a m di ban m fè ti ji sa pandan yo la pou yo bwè. Mari m nan menm pa gen pwoblèm. Sonje ke lalwa ou mete sa ou konnen ou ka sipòte, paske nou konnen lalwa anmè anpil, but mari m, menm jan m di w, mari m nan pa gen pwoblèm, li bwè nenpòt remèd. Nou wè m te met kawòt la, met lalwa, met anana. M ap met tout anana lè fini wè ji a. M sèlman mete ji zoranj sa a, paske m pa vle mete dlo ladan, paske se yon ji natirèl sèlman. Lè fini nou mete siwo myèl la, siwo myèl, lè w fè lalwa pou bwè, lè w mete siwo myèl ladan, li fè w redwi gou anmè a. Men ou pa bezwen mete anpil lalwa. Mwen menm si m ap fè l pou kont mwen, m ka mete yon ti bout lalwa tou piti. M p ap mete anpil paske bagay sa anmè, m poko ka tolere yon pakèt lalwa. But nou konnen lalwa bon anpil, anana bon anpil, ji zoranj bon anpil, vitamin C, kawòt bon pou zye, nou konnen tout bagay yo. Fwi sa yo se yon ti ji natirèl. Fè m konnen si nou vle m toujou mennen ji natirèl sa yo pou nou, ti resèt sa yo, paske m toujou fè yo pou mari m nan. Si nou vle m, n a fè m konnen. E kontinye pataje, ann nou swiv. La, m sèlman ap kite li blende, blende. Ou, lè w fin blende li, pase li. Paske sa m te fè, m pa t pase l. But si m konnen mwen menm mwen te pase pa m nan. But pa mari m nan avèk moun yo ki te vin lakay la, m pa t pase li. Malgre m pase l nan paswa sa, li te fon ti, tou paswa sa te fon gwo, li te toujou gen ma nan vè a. So, mwen menm sa m fè, m repase li nan yon lòt ti paswa tou piti, paske m pa t vle ma. Paske m sèlman vle fè yon sèl gòje. Lè w fini, ou mete li nan vè a, ou mete yon ti glas. Lè fini, ou mete l nan vè a. Si w pran yon ti gou anmè, ou ka mete lalwa si w vle. Ou pa bezwen met sik, yon ti bagay tou natirèl. Nou konnen lalwa bon, kawòt bon, anana, yon ti siwo myèl, pa gen anyen ankò. Se senp ti videyo sa m te pote pou nou. Pataje l yon zanmi w, yon frè w. Sa se mari m nan m ap pa la pou l bwè. Nou te enjoy nou. So, mèsi bokou anpil. Pataje videyo avèk yon zanmi, yon tonton, matant ou. E pataje chanèl la pou nou ka kontinye grandi ansanm. Epi, pran anpil prekosyon deyò a, lave men nou, fè tout sa yo di nou fè. Pran swen timoun mwen yo pou mwen, tanpri, silvouplè. Bondye beni nou, pase yon bòn jounen. Se te Koupe Dwèt, Gigi.